avait pas d'image, y avait pas de couleur, y avait pas d'histoire, mon âme sœur. Y avait pas les fêtes, y avait pas le cœur, aucun sourire, mon âme sœur. Tu sais, le monde ne tournait pas rond. J'avais les mots, mais pas la chanson. Tu sais, l'amour, tu sais, la passion. Oui, c'est écrit, c'est écrit. 3 zan depi nan sa. Sa te sou kè m pou m selebre jou a. E se byen fè. Nou reyini avèk lafanmi. M santi m kontan pou n kapab selebre 3 zan. Depi lè n fin ansanm nan, m santi m yon lòt moun. Sa pral pote plis lajwa nan kè m. Yo, an palan de sa, epa nou pa janm wè Jimmy menm? A mwen, misye pa pull up sou nou jodi a non menn. Sak pase misye menm fè nou pa wèl jodi a menm? M pa konnen, m rele l nan telefòn, m pa ka twouve l non. Ah, ok, ok, ok. M sonje menn, misye t ap pale de yon bagay menn. Li gon soti li t al fè ansanm ak fanmi an menn. Konprann, e sak fè nou ka pa wèl jodi a wi menn. Ah, ok, ok. Epi misye pa t al avè nou menm? Ah monchè, bon konnen sa deja monchè, e pa tankou e pa misye menm k ap fè depans yo menn. M santi m kontan tou cheri paske 3 zan ap jere yon fwaye. Sa pa t fasil pou m te kapab jere fwaye sa nan 3 zan sa k sot pase la. Jodi an, m swete ke nou bay relasyon nou an yon lòt anplè. E ke m ap mande sè m, Rich, avèk Jay, pou nou kapab ede m nan fwaye mwen, epi pou nou kapab ban m plis lanmou ansanm avèk mari mwen. M konte sou nou pou sa. E mari sè l la monchè. Mari gran sè l la e l k ap fè tout depans monchè ou pa konnen non. Ou pa fè m konnen mesye se kolòn ou ye li pa t ka pa al avè m. Ah bon konn sa deja monchè. Sak fè nou pa wè misye jodi a menm. Yo, an palan de sa papa. Sa Jay la nèg. Tèlman, tèlman anfòm menn. Ah, m panse se sèl mwen ki te wè sa tou monchè. Yo men chak dèyè manzè tankou se Bedjine k ap fete a Kadilak wi menn. Ah monchè. Ah, mwen menm tou m vrèman kontan pou ti soti sa nou fè jodi a paske franchman m pa t panse a sa menm. Lè bofrè m te di m sa, m te di pa gen pwoblèm, m ap la pou m sot ansanm avè nou. E ou sista, sa w wè? Ah, mwen menm m santi m vrèman kontan wi pou m la avè nou jodi a. E m santi m vrèman kontan tou pou m wè bòfrè m la tou. Yes. Ebyen, m di nou mèsi pou prezans nou. E moman sa li menm l ap make m anpil. Donk, m ta swete nou sante pou rankont sa, ke li p ap yon dènye rankont au cours de, kòman m te ka di sa, nouvèl an sa ki ap tann fanmi nan, ke li p ap yon dènye, ke nou gen anpil lòt plezi pou n pran ankò. M t ap byen kontan mwen. Pase mwen, m renmen ti plezi a anpil wi. Sante. Sante. Pa ti tay fanm non menn. Lè manzè ap mache bwè bagay sa Richie. Anfòm, anfòm. De menn. M frape avè w non. An verite, pito se ti sè sa ki ta ke e mari lòt sè l la wi. Ah monchè men. Fanm nan twò anfòm men. Kache di w men. Akoz Jay zanmi m men. Sa fè m pa m pè m pè abòde fanm nan wi G. Ah ou gen yon lòt ti bagay ki kache dèyè tèt ou monchè, pa ta sipoze di sa menm. Avant toi. Ok, tande. Oubyen konnen m jalou. Nou pa ka pale nan bagay sa yo non, sista. Antre nan sa non, frè. Pa di m pou tann dat sa, se konn ap kraze fè jalouzi pou mwen. Bon, se dwèt sa. Oh, m pa konprann. Sa vle di la kounya la, ou pou frè ou pa pou mwen ki, oh. Non, e pa paske m pa pou ou, men si nèg la wè telefòn nan limen kanmenm, fò li ka konnen sa w ap fè nan telefòn. M pa nan bagay sa, telefòn mwen e pa m, m pa nan bagay sa papa. Ah. Depi yon nèg gen yon fanm li pa fè jalou pou li, konnen li pa renmen l. Wi. Men gen jalouzi ki pa gen plas yo wi. Antouka bòfrè ou gen rezon wi pou siveye sista. Ah bon? Wi. Se akoz de misye zanmi m wi G. Men yo, degaje nou non men. E gade pou nou wè kote nou jwenn yon bagay met nan vant lan G. Enben, pa gen cho non. Sa ye bon nou ba misye men. Pull up. M ta swete jwenn yon nèg tankou w. Ah bon? Li gen rezon. Ah wi. Ebyen ok Rich. Mwen sot ap pou mwen paske e mwen ki sè w, pa vre? E mwen ki ba ou Ralph. Non li ka pou w nan yon bagay wi men sa m pa wè sa anyen non. Li gen dwa pou li gade telefòn ou, ou gen dwa pou gade telefòn li tou. Ok, kòm nou an fanmi, mande bòfrè w la si m janm oze al nan telefòn li. Ah chérie, tout sa pa bezwen ok. Ou ka pa vle fè kè. Bon wi se sa, paske mesye sa yo, ou pa ka fè yo konfyans ditou. Lè fini lè w ale ou pap jwenn anyen la, sèl ou menm li ye. Ou pa menm jan avè m bòfrè. Yon ti bagay tou ki rele, non e pa yon ti bagay non, gen yon mo ki rele delete oubyen siprime. Ou pa konn fè fas avè yo ditou. M ap pale anglè kounye a. Egzakteman, paske mari m pale anglè, donk m ka pale anglè tou. Je comprends. Que la fête continue chérie. Ann kite sa. Ok, dakò. E apre sa, kòm n ap fete, donk ou ka di m apre sa kote w ap mennen m? Yon semèn fèt nèt cheri. Apre sa n ap pran pisin avan oubyen plaj? M ta renmen pisin nan anvan. E ou menm? Mwen plaj la, plaj la. Ah. Plaj la m ta renmen ale ladan avan. Se pou sa m pa renmen l nan. Comme on dit les femmes d'abord, même dans la mort, n ap pran pisin nan. Pisin nan n ap pran. My God. Ah bon? Mwen menm ki ladan, ou pa mande m ki kote avan, ou menm ou di kòm. Bon, ou pa vle pale. Se nou tout yo poze kesyon an. M prale nan plaj. Ta sœur te représente chérie. Kòm madanm mwen di, plaj, sista. Wi, la majorité emporte. Se pa sèl madanm mwen, se sa m vle tou. Depi se sista. Ok. M tire pou ou bòfrè. Mèsi sista. Nou te ka bwè toujou men pa vle nou sou. Pa ka mete moun nan. Mwen son ti kès m konn bwè lè m vini la. Wi. Men poutan madanm ou pa ka bwè non. M panse se menm ras la nou ye. Ah, ou konnen fanm. Fanm pa ka bwè. Dakò. Pa enkyete w mwen menm si w ka ban m bwè m ap bwè toujou m ap kondwi pou ou. Gen demi pous nan chak. Don't drink and drive. Sa di w pa konn pran bon chofè la non. E bon, m gen lisans wi. Bon cheri ekout, m konnen m pral travay, sètadi ke m pa ka fè twòp tan deyò. Fò m al repoze. M pa konnen mesye dam sa yo apre sa kisa yo gen pou yo fè, m pa konnen si Jay fè mennaj li. E Rich tou. An pasan, ou poko janm prezante mennaj ou non, m sipoze rankontre l paske nou pa manman, nou pa papa, nou sou kont mwen, donk m sipoze gen kontwòl nou. Fò w pote l ban mwen, ok? Men sis, m poko sou sa, lè m sou sa, m ap fè w konnen. Ah bon? Mwen sou sa. Mwen sou sa. M konnen cheri, m konnen w pa sou cheri. Mwen sou sa. Ebyen cheri, n ap oblije ale. Wi. Après plusieurs mois de travail, Mesye Ralph e madanm li Samaela te rankontre. Yo te chwazi konsakre semèn sa a kòm yon semèn de repo. Kote yo t ap pran ti plezi yo, se sot nan bar, ale nan plaj. Kote yo te òganize yon jounen ansanm avèk fanmi Samaela, zanmi Mesye Ralph e kèlke envite espesyo. Jan n ap gade la, n ap gade de toutowo yo, de ti pijon yo, k ap pran plezi yo, k ap mache men dan la men, k ap fè love yo, k ap ouvè kò yo nan plaj la, k ap pran ti van, relakse kò a, k ap pale de tout et de rien. Waw! Se ti prestij k ap koule. Moun yo damou on ne peut plus. Jan n ap gade la, se konsa. An nou swiv avèk anpil atansyon. Je sais, le ciel ne m'en veut pas d'avoir posé les yeux sur toi. Yon mesye k antre la cheri nan pa pwofil pou konnen èske se kòmsi moun k ap jere la. Li sanble sa vre. E kòman ou gade l konsa ou menm? Avèk pasyon. Ok. Bonjou mesye. Bonjou madam. Ou anfòm? Wi. Anfèt, nou vini nan plaj la, so nou pa wè yon moun menm, pa konnen kòman ou kapab ede nou silvouplè. Bon, se mwen yo plase la kòm jeran plaj la. Epi yo plase w la kòm jeran yon plaj, epi ou kanpe wè moun ap vin la, ou kanpe ou pa apwoche nou pou di nou kòman ou kapab ede nou, kòman ou fè travay ou menm pa bò isi a? Non, mwen n ap vini, m ap jis gade nou ki sa n ap fè. Ah bon, e gade mete w la pou gade moun? Bon, m ka ede nou silvouplè? Ah wi, anfèt nou plizyè moun la, donk nou ta renmen konnen konbyen kòb plaj lan peye. Èske w ka fè yon rabè pou nou? Kòm tou rabè pa tèlman enterese nou cheri, pa vre? Bon, kantite moun, ki kantite moun ki la? Bon, m panse ke yo kapab wè yo, epi apre sa nou kapab ban nou yon tarif. Jis di nou konbyen n ap bezwen peye pa inite, epi n ap fè sa. Menm si te 1000 moun, n ap peye sa. Ok, chak tèt moun ap peye 25 dola. 25 dola US oubyen HT? HT ayisyen. Oh, waw. Anfèt cheri, m pa gen kòb HT nan men m la non. M konn sa wi. Antouka. Anfèt, nou gen US, nou pral chanje l, m panse ke n ap jere sa aprè. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Merci beaucoup. A toutalè, w ap tcheke nou la. Ovwa. Dakò. Dakò. Si w bezwen biyè, w mèt tcheke nou. Sa. Ah, m kòmanse renmen bòfrè m anpil wi. Paske Samaela li menm, li fè nou travay anpil nan antrepriz familyal sa anpil wi. Ou pa wè li menm se sèl bagay lajan l ap kontwole? Wi. So li menm li toujou fè lòt ti aktivite, bagay. Wi, depi lè bòfrè m vini an se ti soti, al nan ba, nan plaj. Bon, m pa konnen kisa, ki devwa li ka fè nan bagay konsa. Men sista, mwen m alèz avè w anpil. Li gon sekrè, m pa t janm vle devwale. Men, menm si w wè m di w sa, m p ap di Samaela sa, fè si ke l pa konnen. E lè nou t ap pale, lè nou t ap planifye plaj la, e m gen yon ti fi m ansanm avè l, m te envite l nan plaj la. Aktyèlman la, Mennaj ou a wi? Wi. It's Mister Rica. Y avait pas d'image, y avait pas de couleur, y avait pas d'histoire, mon âme sœur. Y avait pas les fêtes, y avait pas le cœur, aucun sourire, mon âme sœur. Tu sais, le monde ne tournait pas rond. J'avais Pas le bonheur. Y'avait pas de raison, mon âme. Oh, m kontan. Ebyen lè fini talè pou al montre m li. Wi, m ap montre. Konnen m anvi wè sis la. Men fò gran sè m pa konnen. M p ap di l sa. Men bòfrè m pa kite l konnen. Li ka konnen zanmi nou bagay sa. Wi, men fò pa di l sa. Ebyen, ok. Sista, pandan m poko pran kontwòl Samayela k ap mache la, m t oblije tou pwofite le moman pou m al chèche Nina pou m ka rekonèt li. Li t ap enpòtan wi freo. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa fè sa non, m ap tann ou. Ya. Y avait pas de rire, mais y avait pas de pleurs. J'étais seule ici, mon âme sœur. Tu sais, le monde ne tournait pas rond. J'avais les mots, mais pas la chanson. Tu sais, l'amour de toutes les façons. Oui, c'est écrit, c'était dit. Oui, c'est la vie. Avant toi. Comme c'était déjà annoncé, Jay te fè part de sè li Wichna ke l pral dèyè mennaj li Nina pou l fè l fè konesans. N ap gade ak anpil atansyon kote Jay fè apwòch a mennaj li, kote l ap eksplike l ke sista l anvi rekonèt li. Je n'avais rien avant toi. Jan n ap gade la, Jay ap abòde mennaj li yon fason waw! Se ti love an riyan e kote y ap deplase pou y al rankontre ak sè Jay. An nou swiv. Comme c'était déjà annoncé, se Nina. Nina se sè m. Ou ka prezante w ak li. W ap chita, vini non. Mwen se Wichnaël, e ou menm? Se Nina. Ok, m kontan wè w. Frè w t ap pale m de ou, men l pa t janm vle fè m rekonèt ou. M byen kontan jodi a la pou m wè w. Ou menm tou, sa ye? Mwen la, m anfòm, ou vrèman bèl. Antouka, frè w pa fè move chwa. Bon, ou konnen frè w deja, cheri. M kontan sa. Ou wè gen bagay, cheri, gen bagay. Bagay. Bèl ti bagay. Samaël ap byen kontan wè sista wi. Wi, l ap kontan, men m poko ka prezante l mennaj mwen an la menm non. Li dwòl vrèman, men ou konnen l ti jan tou paske l t ap pale avè w de sa nan bò l. Wi, yon lòt fwa, yon lòt fwa m ka prezante l mennaj mwen, men pa jodi a. Paske jodi a se yon ti moman l kreye pou li menm ak mennaj li vin pran ti plezi yo. Li t ap vrèman enpòtan si w te fè sa paske ou konnen yon bèl timoun konsa ou pa sipoze ap pale avè l nan lari. Pa okipe w, m ap fè sa, m ap aranje tout bagay nan jou k ap vini. M ap byen kontan. Antouka sista m kontan wè w anpil wi. Ou te manke nou nan fanmi an, n ap di w byenveni. Dakò. Sista, ou konnen Samaëla ka vini la yon lòt kadè, kòm m deja di w m p ap ka kite l konnen mennaj mwen jodi a. E cheri w ap fè yon ti deplase, m ap fè yon ti chita la ak sista m toujou, yon lòt kadè m ap vin jwenn ou. Dakò cheri. Dakò. Ebyen ok sista, rilaks sou bò lanmè an, n ap vini. Ou kache nan plaj la, m pa ka wè ou menm non. Bon, kòman nou fè fèzè konsa, mesye dam sa yo? Kòman nou ye la? Kote w te ye la? N ap byen pase. N ap koule ki nonm. Ah, m konnen. Si w. Klèten m ap bwè la jodi a. Fè, M ap chaje tèt mwen. Ou te ka bwè nenpòt 10 kès menm. Non, m pa sou freo. Bon, m konn bwè nenpòt 3 kès. Fò ou pa ka sou Dje, paske ou pa kondi. Kite mari m kondi jodi a, cheri. M tèlman bwè. M rive, m p ap gen anyen. Oh, sa te fè lontan, cheri. Ah. Pa t pran ti plezi comme ceci. Monchè, Jan bèl anpil. Jan chaje, jan toujou. Ah. On bon madanm. Talè m sot eseye pote la. M touse san. E vre? E ah, wè lè lè, pa okipe l lè. Ou pa konnen tankou gwo gekto. Kote sa? Malgre sa, m gen 3 mwa nan gym nan. E vre? Wi. Mezanmi, e mwen konbyen mwa m gen? Se sa, antouka, mwen plaj la bèl anpil. Bon frè, mèsi anpil. Ya, li bèl la. Talè la, m pral fouti benyen la. Ah, menm mwen m pral fouti benyen. Ou menm, Richie, ou ok? Ou pa sou mwen, mwen konnen m renmen bwè mwen menm. Sa prèske fini, m prèske pa vle l ankò wi. Ou pa menm ka bwè menm. M pa vin pran moun ki sou la, non. Tout moun ki sou la, m ap tou kite nou la, wi. Gen ji anlè a, lè w rive w ap bwè ji, cheri. Avant toi, on ne m'a pas montré le chemin. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Jan w anfòm la sista. Ou pa janm prezante nou mennaj. Sa vle di ou pa gen? Ah, mennaj? Sa pou m fè mennaj? Antouka, gen youn m renmen wi men m poko prezante l ditou. Sa k pase? Sa k pase? Paske bagay sa, se yon bagay k ap pran anpil tan e fò m pran san m pou m jere sa. M pa ta swete w pèdi nèg la non si w renmen l tout bon. Non, m p ap pèdi l. E ti grenn sa fò l nan pla men m. Sa w di m la a? Ah ah, w ap konn jòj. M ta swete w fè sa le pli vit ke posib. L ap fèt, m ap jere sa. Bon bagay, bon bagay. M ta swete w jwenn yon bon nèg, ou konprann? Antouka m santi m kontan jodi a dèske nou te aksepte a vin akonpanye m nan plaj la la mesye. Ah monchè, bon konnen depi se ou monchè, nou pap janm neglije. Ou konnen nou pap janm lague monchè. Ah, isi an palan de sa tou, e yon bon ti grenn ki vini la avè m nan plaj la. E vre? Wi. Bèl wi nèg. An palan de sa tou freo. Bon nèg tankou mwen konsa wi. Ok. Wè jan sè w ap byen pase? Oh, l ap byen pase vre wi. Enpòtan. Antouka freo, gen bon ti pekto. W ap fawouche m. Sak fè m te wè nou t ap byen pase talè a ou menm a sista. Jou pa w la gen pou l vini, mèt poze son w cheri. L ap rive kanmenm. Antouka, li lè m al benyen wi. Ebyen freo, ann ale, pa bliye, pa bliye fon ti benyen avè m non, ou konnen m ap byen kontan sa. N ap fè laplanch menm madire n ap fè. Ebyen ann ale non freo. Mwen sè w la menn. Limen l ap limen la a menn. Ki sè? Sè w la ki vin nan plaj la la avè w la menn. Sè m nan ki vin nan plaj la? Ah monchè, bon kote m konn sa deja monchè. Pa ranse non mesye. Ah, e pa di kesyon bagay m wè non menn. Men tèlman m di w sa monchè, m wè l anfòm menn. Sa w wè nan anfòm la? Ah, ebyen ok. E pa zanmi m ou ye? Wi, zanmi men sa nou pa ka rive jis la mesye. E fanmi m nou renmen menm menm. E pa renmen nou pa di nou renmen fanmi. Non, depi n ap wè anfòm yon lòt kadè la n ap wè rive anba jip. Pa fè m bagay konsa. Ah monchè, nou pa janm fè yon bagay konsa freo. Genlè w gentan fache la menn. Ah non, nou kite sa menm. Pa sot sa menm. Sa w wè de plaj la? Ah plaj la, ou wè bèl bagay monchè. Bèl vi. Bèl bagay, bèl bagay. E jounen an byen anfòm wi menn. Ya. Ebyen. E n ap kreye plis aktivite menn. Ah, e mwen m te byen kontan nou te vini la. Se m degaje nou menn. An nou la mesye. A pa mwen Ralph, kòman sa ye? Sonje a pa mal ditou non. Non, gen bagay. Bon, e lè may byen pase ak madanm an wi, paske nou an solo n ap fonksyone. Byen. An solo m ye, m pa renmen l. Wè se ti womans k ap fèt, pa gen bagay konsa monchè. Sa sa gade. Wè la se rache pou t ap rache wi men. Womans, Romeo et Juliette w ap wè di la. Ah monchè. Mwen menm pa brital menm jan avè w menn. W ap fè m desi monchè. Ou mèt 4 semèn avè lang. Se rache ou t ap rache. Monchè m p ap kache di w mwen renmen relasyon misye anpil. Fè tankou. Kenbe son la. E a renmen m renmen. Kenbe son la. E a renmen. Se motè li ye. Konsa, e ti mouton ye. Mesye m pa nan pale anpil se bagay. Degaje nou. Ale nou papa. Yeah. Sèlman m di w rache pou rache. Avant toi, je n'avais Bon, limena sa. Si se lè w vin fè zong pou mwen, m pa wè w menm manman. Ah, ou konnen pitit nou la. E kòman lòt moun yo ye, kòman fanmi yo ye? Yo byen wi, gras a Dye. E bò kote pa w? Tout moun anfòm gras a Dye. E mennaj la, m pa tande w menm non, kòman l ye? Ah, mennaj? An palan de sa, mwen m poko sou mennaj non, men gen youn m renmen. Ou gen, men ou pap di m. Ah, epi si w konn moun sa tou pitit, w ap tèlman sezi. E vre, ebyen pale m ki moun nan. Ah, sa pitit m poko ka pale w pawòl sa menm. Se lè m fin jere sa pou m ta eksplike w pitit. Ou pap kite m konnen. M ap ba w, m ap di w monchè, ou pa di. M ap di w. Se vre? Wi. Ou pa di m kiyès zanmi w mwen ye. Si w konn moun sa w ap tèlman sezi. Men bagay sa a, m fè yon ti poze sou li toujou. Paske gen kèk bagay fò m fin jere anvan pou m lage koze a. Sa se mwen k ka di bagay sa, mwen m pa gen mennaj, m pa sou sa. Ah, ou konnen ou menm e timoun poze w ye depi lontan. E vre? Ok. Kòmsi, poukisa w ap sere m nan w pa vle pale m ki mennaj ou genyen? Pitit m ap di w poze w. M pa di w poze w? Poze w. Sa vle di m pa ka konnen? W ap konnen cheri. E ki dosye w ap jere konsa m pa ka konnen? Bon m di w w ap konnen, depi m di w w ap konnen, w ap konnen. Men ou ka pale m se zanmi w mwen ye. M ap gentan di w paske wè bagay la tèlman long li konplike. Fò m fin jere sa m ap jere anvan m di w. Ou konprann? M ap di w pitit. Men jou sa w ap tèlman sezi. M ap sezi? Pa sezi. Bon moun nan rekonèt li. Enben menm jan m ap sezi ou ka tou pale m. Ah non, m pap ka di w kounya menm. Ou ka pale m. Gen kèk bagay fò m fin regle anvan. Se vre? W ap tou marye? Ah, m poko ka di w pitit, sa ka ladan l tou wi, ou pa janm konnen. Mwen k ap marenn ou. Ou deja konnen. Ok. Ebyen, kòm ou pa vle pale m manman, ban m fè vit fè zongo pou n fè swit la. Enben ok cheri, enben ok cheri. Mwen fè ti mache. Wi, ou konnen, sa fè lontan wi. Wi, bon depi kòmanse sou mwen, m pa soti menm non. Enben ok, enben n fè vit fè sa nou pou n fini. Enben ok.